Jezi. Bondye beni nou. Mwen salye nou dans le précieux nom de Jésus. Nou di Senyè mèsi paske li pèmèt ou vivan, mwen vivan jodi a. Ke Bondye m nan beni w nan lè sa, kèlkeswa kote ou ye. Sijè nou va wè jodi a se, moun ki vle zanmi lemond pa ka zanmi Bondye. E n ap jwenn lekti nou nan Jak chapit 4, n ap kòmanse nan vèsè premye a pou ou. Li di, D'où viennent les luttes ou d'où viennent les querelles parmi vous? N'est-ce pas de vos passions qui combattent dans vos membres? Vous convoitez et vous ne possédez pas. Vous êtes meurtriers et envieux, et vous ne pouvez pas obtenir. Vous avez des querelles et des luttes, et vous ne possédez pas parce que vous ne demandez pas. Vous demandez et vous ne recevez pas parce que vous demandez mal, dans le but de satisfaire vos besoins. Adultères que vous êtes, ne savez-vous pas que l'amour du monde est inimitié contre Dieu? Celui qui donc veut être ami du monde se rend ennemi de Dieu. Nan leson pase a, nou te pale sou moun ki renmen fè kont. Moun sa yo pa gen lòt bagay yo fè, se mete divizyon. Nou te wè lespri sa a pa sòti lòt kote ke nan dyab la li sòti. Paske moun k ap travay pou lapè, moun k ap travay pou moun viv byen youn ak lòt, moun sa yo gen lespri ak sajès Bondye. Leson jodi a ap kontinye ak menm sijè ki t ap trete semèn pase a pou l mande kretyen yo pou yo sispann goumen youn ak lòt, paske moun k ap viv konsa se moun ki renmen bagay ki nan lemonn. Epi li tèmine pati sa a pou l di yo men jan pou yo viv si yo ta vle vin zanmi Bondye. Jak te fini chapit 3 pou l di nou, moun k ap chache pou lèzòm viv byen youn ak lòt, y ap travay ak kè poze pou yo ka rekòlte lavi ki dwat devan Bondye. Nan menm ide sa a, Jak pral poze de kesyon nan vèsè premye a, l ap reponn nan vèsè 2 jiska vèsè 4. Li di, Ki jan fè gen kont nan mitan nou konsa? Kote sa sòti? Jak reponn kesyon sa a pou l di yo, sa sòti nan move lanvi k ap goumen nan kò nou. Lapot Pòl di nan Women chapit 7, vèsè 23, nan tout kò l li santi yon lòt lwa k ap goumen ak lalwa ki renmen an. Lalwa sa a kenbe l prizonye anba otorite peche ki sòti nan kò li. E nan 1 Pyè chapit 2 vèsè 11, lapot la te mande kretyen yo pou yo kenbe tèt ak tout egzijans lachè k ap goumen kont manm yo. Lè yon moun vin aksepte Kris, dapre Efezyen chapit 2 vèsè 8 a 9, li sove. Men, li nan yon goumen lachè pou li ka fè sa ki byen. Egzijans lachè yo anpil, men byeneme. Lapot Pòl bay yon lis nan Galat chapit 5 vèsè 17 a 21. Yon moun k ap viv dapre egzijans kò a ap mouri, selon Women chapit 8 vèsè 13. Kèlkeswa moun nan k ap viv selon egzijans lachè, moun sa a p ap viv. Li di, Pasyon lachè yo pouse moun fè tout kalite betiz. Yo vini nan kè yo pou fè yo pèdi. Yo vini nan kè yo pou fè yo pouse gen pakèt anvi. Lanvi sa yo, Bib la rele yo konvwatiz. Lè yo pa kontwole yo, yo pouse yo fè tout zak malonèt. Pa egzanp, touye moun, fè kont youn ak lòt, fè jalouzi pou sa lòt posede. Men Labib di, men byeneme, yon kretyen bezwen konnen nan lavi sa a, li p ap janm ka fin genyen tout sa li renmen posede. Gen moun ki pase tout lavi yo ap kouri dèyè lajan, y ap kouri dèyè tout vye bagay, yo toujou gen yon vid nan kè yo. Yo pa janm santi yo fin posede tout sa yo ta bezwen genyen. Tout sa k ap fè gen kont nan mitan nou yo, konsa tout ap pase. Konsa, sispann goumen youn ak lòt, fè jalouzi youn ak lòt, anvye sò youn lòt. Youn prèt pou touye lòt pou sa l posede. Se lachè k ap travay. Si nou gen yon pwoblèm, Jak di nou bezwen priye Bondye. Men, ki rezon ki fè nou konn priye, nou pa ka jwenn anyen? Jak bay de rezon ki fè moun kapab priye epi yo pa janm jwenn sa y ap mande a. Premye bagay la, Jak di, neglijans nan priyè nou. Paske anpil kretyen, yo te konn priye, men yo pa t mande anyen nan lapriyè. Yon moun pa ka jwenn si li pa mande. Se Jezikri menm ki di sa nan Matye chapit 7, vèsè 7. Mande, y a ban nou. Moun ki mande, va jwenn. Lè nou bezwen yon bagay, nou bezwen mande Bondye li nan lapriyè. Dezyèm bagay, gen lòt moun ki mande, yo mande mal. Nan Jak chapit 4, vèsè 3, li di nou sa. Yon moun k ap priye mal, tout sa yo mande nan lapriyè yo, se bagay pou satisfè tèt yo sèlman. Yo egoyis konsa. Yo pa mande bagay pou moun ka wè glwa Bondye nan li. Oubyen yo priye nan kè yo pou yo mande Bondye bagay, donk pou fè lòt wè yo posede. Yo pa janm mande anyen ki pou fè Senyè a plezi. Labib di, chak fwa n ap mande Bondye yon bagay, nou ta dwe poze tèt nou kesyon sa yo, Nan enterè kilès n ap fè rekèt sa a? Èske lavi nou konfòm ak volonte Bondye? Si nou rive reponn kesyon sa yo pozitivman, ou mèt mande Bondye sa ou vle, l ap ba ou li. Labib di, Moun ki zanmi lemonn pa ka zanmi Bondye, pa ka fè Senyè a plezi. Se sa l di nan Jak chapit 4, vèsè 4 a 6. Yon kretyen ki renmen lemonn se adiltè. Jak trete moun ki renmen lemonn yo kòm moun ki se adiltè. Lè yon kretyen abandone Kris, vrè epou a, pou swiv lemonn avèk tout plezi l yo, li fè yon adiltè, oubyen li se yon moun ki enfidèl kont Bondye. Bondye trete Izrayèl nan Ansyen Testaman nan Ezayi chapit premye vèsè 21, e ou ka jwenn li tou nan Jeremi chapit 3, e menm nan Oze chapit 1 a 3 w ap jwenn li, li trete pèp Izrayèl la kòm adiltè. Li pa posib pou yon moun renmen Bondye ak lemonn an menm tan. Tout moun ki renmen lemonn, tout moun ki zanmi lemonn, tout moun ki fè alyans avèk lemonn, otomatikman li se lènmi Bondye, se sa Jak di nan Jak chapit 4 vèsè 4. Moun ki zanmi lemonn pa ka gen lanmou pou Bondye. E n ap sèvi yon Bondye ki jalou, men byeneme. Bib la di, Yon moun aksepte Kris, Bondye make li ak Lespri li. N ap jwenn sa nan Efezyen chapit premye vèsè 13. Mak sa a ki sou li a reprezante daprè Labib twa bagay. Premyeman, nou fini ak ansyen kontra a, Jeremi chapit 31 vèsè 31 a 33, Ebre 10 vèsè 16. Dezyèmman, nou se zafè Bondye, 2 Timote chapit 2 vèsè 19. Twazyèmman, kontra sa a la pou toutan selon Efezyen chapit 4 vèsè 30. Lè nou kite Bondye, n al nan lemonn, nou fè Bondye fè jalouzi. Sa Bondye vle, se pou nou mennen yon lavi ki apa pou li. Men malgre eta nou, si nou imilye nou devan li, nan gras li l ap resevwa nou ankò. Menmsi ou te gentan fè li fache, gras Bondye se pou tout moun ki desann yo devan li. Men, moun k ap kenbe tèt ak li, Bondye di, Bondye p ap beni li e l p ap jwenn anyen kòm benediksyon nan men Bondye. Men, ki jan nou dwe viv si nou vle fè Bondye plezi, si nou vle zanmi Bondye? Li bezwen angaje l. Si nou bezwen vle zanmi Bondye, nou bezwen angaje nou nan yon relasyon entim ak Bondye. Nan relasyon pèsonèl sa a, li bezwen poze twa aksyon. Premye aksyon, nou dwe desann nou devan Bondye. Dezyèm bagay, nou dwe pran pozisyon nou kont dyab la. Twazyèm bagay, nou dwe pwoche bò kote Bondye. Si nou vle Bondye apwoche bò kote nou, si nou vle zanmi Bondye toutbon. Kèlkeswa moun nan, si l pa desann li devan Bondye, donk Jak mande kretyen yo pou yo depann totalman de Dye. Donk, yo dwe pran pozisyon yo kont Dyab la, paske Dyab la ap chache tout mwayen pou li fè nou kite Bondye, pou li fè nou abandone Bondye, pou li fè nou gade pèdi lavi etènèl nou. E twazyèm bagay, nou dwe pwoche bò kot Bondye. Si nou vle Bondye pwoche bò kote nou, nou bezwen pwoche bò kote l. E si nou rete lwen Bondye, li pap ka vin toupre nou. Kòman nou ka pwoche bò kote Bondye? Jak di nou bezwen lave men nou, netwaye kè nou. Nou menm k ap double, k ap woule de bò. Lave men nou, li di, ak netwaye kè nou, vle di pirifye nou de peche nou gen anndan lavi nou, pou nou kapab pwoche bò kote Bondye. Menm peche ki nan fon kè nou, Senyè a di, si nou desann nou, si nou apwoche kot Bondye, si nou imilye nou, si nou mande Bondye gras, ebyen, kisa Bondye ap fè? Bondye ap fè nou gras, l ap padone nou, e sa l ap fè, l ap aksepte nou lakay li. L ap aksepte nou nan wayòm li. Se apre sa a, n ap ka louwe Bondye, paske moun ki konfese peche yo, Bondye di l ap padone yo. Nou bezwen angaje nou nan yon atitid de repantans. Lòske nou fin fè tout bagay sa yo, nou bezwen angaje nou nan yon atitid de repantans. Pòl te mande kretyen Filip yo pou yo te fè kè yo kontan. Nan Filipyen chapit 4 vèsè 4. Li te mande frè Tesalonisyen yo menm bagay la tou nan 1 Tesalonisyen chapit 5 vèsè 16. Jak pral pran mande lòt kretyen yo tou, li mande kretyen yo pou yo gen lapenn nan kè yo, priye, plenn sò yo, pase pou yo ri. Poukisa Jak pale konsa? Se akòz peche kretyen yo, l ap mande yo pou yo gen yon lespri repantan. E Pòl mande kretyen yo pou yo gen kè kontan paske y ap mache ak Bondye. Pou Jak, lè yon moun gen peche nan kè l, se tris pou l tris. Yon moun ki nan peche pa ka gen kè kontan si li se pitit Bondye. Jezi te di, Moun ki kriye akoz peche li, li se moun ki byennere. Yon moun ki desann devan Bondye, li rekonèt peche li, Bondye va leve li. Jak t ap ansenye nou pou nou pa fè zanmi ak bagay ki nan lemonn. Poukisa? Paske tout moun ki vle zanmi bagay ki nan lemonn p ap ka rive fè zanmi Bondye, p ap ka fè kè Bondye kontan, p ap ka fè Bondye plezi. Kondisyon pou nou zanmi Bondye, se pou nou mache nan obeyisans. Kote ki gen goumen, jalouzi, fè kont, youn anvi sò lòt, youn anvi detwi lòt, bagay sa yo se nan lemonn yo soti. Si nou manke lapriyè, nou dwe lapriyè, mande Bondye pou l kapab ede nou. Nou dwe mande Bondye gras. Nou bezwen priye Bondye si nou pa jwenn konnen nou priye mal, nou priye ak peche nan kè nou. An nou viv jan Bondye vle l la, n a wè si lè nou priye Bondye p ap reponn nou. Bondye beni w, ann al kot Senyè a. Senyè etènèl, Papa nou ki nan syèl la, o non de Jezi, nou di w mèsi. Mèsi pou moman sa, Senyè. Nou mande w, Senyè, chak grenn moun k ap tande nou nan lè sa, nan moman sa, nou mande w va beni yo. Ou va kache yo anba gras ou. Ou va kouvri yo anba pwisans ou, Senyè. Papa, nou mande w, Senyè, ede nou pou nou pa priye, Senyè, pou nou pa mande w bagay nan le bi pou satisfè bezwen nou. Ede nou, Senyè, pou nou kapab priye w a tout kè nou. Anpil fwa, Senyè, nou priye, priyè nou yo se nan bi pou nou satisfè bezwen nou, non pa pou satisfè lòt yo, non pa pou glorifye non w, Senyè. Papa, Nou mande w, Senyè, w va antre nan kè nou, tout sa k pa bon, tout peche k nan lavi nou k merite chanje, chanje yo pou nou, Papa, o non de Jezi. Amèn. Bondye beni w, nou swete w pase yon bon moman lakay Senyè a. Pa bliye, Jezi renmen w e Jezi ap retounen.